Gyèt menn, Ti Plim. Ou pa t panse si n t ap kwaze avèk ti fredi sa anba? Gyèt menn, kèl bon van menn. Ah monchè menn. Ya, il fè bon menn. Ah mwen. E bò lakay mwen pou jwenn bagay sa yo menn. Yo, bò lakay ou. Ou p ap janm jwenn bagay sa yo bò lakay ou menm. Bò lakay ou genlè paradi di syèl menn. Pa kisa? Paradi di syèl. M panse se pati di sèl ou te di wi menn. Gyèt, yo, sa fè kèk mango pa tonbe sou tèt nou la menn. Ou fout on bon pye mango menn. Ou fout on bon pye seriz ou ye la menn. Rale kò la enbesil. Ou pa wè andeyò menn, kabrit konn tete mouton. Fò n chanje bagay yo menn. E nou pou jere sa papa. An pasan menn, m fout anvi fon djòb wi menn. E m poko wè ki djòb li ye non menn. Monchè, kèt, si n te nèg ki t ap vann chabon menn, nou ta bwote sa chabon menn. An men on pil chabon wi menn. Sa w panse si n al di sa menn? Non, non, men si moun nan ap vann nou, nou ka pran pou li, men si moun nan pa ap vann nou. Sa va Valandi? Kòman w ye la? Anfòm mwen, dat m pa wè w. Sa k regle menm? Ah. Sa w ap fè menm? Ki aktivite ou ye menm pitit? Konnen nou la pitit, m poze. E ou menm? Nou la wi pitit, nou la. Enben m pa ka rete twòp non frè m, m prese la. Kote w pral la menm pitit? Non, m bagay m pral jere la, m ap vini pitit. Ebyen ok pitit, dakò. Enben ok, pa gen pwoblèm, n a rewè. Dakò sè. Yo men, ou pa wè pye la, ou pran pye zaboka anba menn. Yo pran pye la menn, egare. Ou pa pran pye la menn. Pye la, ou pa wè sa e fout pye zaboka li, ou pa wè valè zaboka anba l. Bebe m yo! Oh, a gen la Jòdi. M pa bezwen bo non Jòdi. E sa m mèt pale. A gen la menm. On nou la ou poze. Ooh bagay yo anpil wi kenbe m mwen. Sa w pote pou mwen la? Bagay yo anpil. Pa di m pa di sa pa gon bagay ladan la. Sa w pote mwen la? Ou mèt fouye. Oh! Ou pa met anyen ladan. An palan ban m di nou non, ban m di nou sa, ban m di nou e lakay nou m ta prale la, bon m kontan jwenn nou la. Sa w pote? Bon, pa pote M pa tèlman kontan non. E fout valiz ou Jòdi menn. Pa pote anyen pou nou menn. Ou pa met nan valiz la menn. An vin di se lakay nou ta prale menn. Sa w ta pral chèche? Ou wè jodi a la? An pase. Apati de jodi a, se nou k ap responsab mwen. Alò. Oh! Kisa? Ako. Talè, talè, talè. N ap responsab. Ou wè la a, se nou ki chaje de kite m. Si nou pa t nan vin rele m bò lakay, vin kanpe devan kay mari m kareman. Pou nou fè vye malere a kite m jounen jodi a la e nan lari m ye wi. Kounye a la se nou m vin jwenn wi. M pa konprann manzè non menn. Èske ou konprann sa l ap esplike m la? M pa menm konprann sa l ap di a. Mwen l ap di m lajewografi, lè syans de latè. M pa janm konprann sa w ap di m la. M pa konprann sa manzè ap di m non. Lè di. Mwen w ap di m lajewografi, lè syans de latè. Pa li m konprann. Enben, kòm se nou de l te ye kounye a l nou twa. Paske mwen m di w non. Li nou twa. Sa w ap esplike nou la Chòdi menm? Non, li te nou de kounye a l nou twa cheri paske mwen menm m p ap ret nan lari a. Ban m di w yon grenn bagay. Ou tande w di w bagay yo kounye a se yon bèk konswèl li ye. Manzè pa t konn se yon bèk nou t ap chèche non menn. Yon bèk konswèl nou t ap pran sou ou wi menn. Kòman bèk swèl la menm? Kòman nou t ap pran yon bèk swèl la menm? Men epi tou m pa konn sa k bèk swèl la. Nou ka di m sa k pye ondan. Yon bèk konswèl. Ban m di w yon bagay. Bagay yo kounye a se. Men m pako, m pako, wè la, wè liv sa n ap li devan m nan la m pa konn anyen ladan l. Wè la, malèt la. Wè la malèt la e kay vwazin nan m kite l m pa avanse avè l paske m konnen e chen lari n ye nan lari a m ap jwenn. Non okenn chen lari pa konn pale. Nou di m pou m al pran malèt la la pou m sere n ap antre pou m tou al pran malèt la m antre ansanm avè l paske mwen menm m p ap vin ret nan lari a. Gwo bowòm sa m wè w t avè a. E atansyon. Gwo sè gason sa m wè w t avè a. Ou pa t pè tou pè l avèk ti nou menm. M kwè se nèg sa menm. Men kounya ti nou menm, kote w wè nou menm. E a kiyès m twonpe l ak papa m? Kako, ou pa t wè gwosè magouy la? Ou pa wè de ti pitit sa yo twonpe l avè nou? Depi avan nou pa t gentan wè l t on gwo nèg. Ebyen ban m di w yon bagay non. Si l te gwo nèg sa ansanm avè nou, se pa nou menm ou pa twonpe tou. W ap twonpe nou tou. Dèyè maten w ap twonpe nou. Ban m di w yon bagay tande cheri. Ou pa t wè se pòtay panazon nou t ap fè avan? Manzè genlè pa t sou men l non men. Li genlè pa t wè. Manzè pa t wè se pòtay panazon nou t ap fè avan. Nou t ap fè pòtay panazon avè w. Ou pa yon moun nou t ap Ou dakò? E sa nou t ap fè avè w? Monchè ann ale tande. Kite manzè tande papa. M mèt tande men. Avec la montée en puissance des réseaux sociaux, une caméra est indispensable à tout le monde. Si vous voulez acheter une caméra, le lien Amazon est disponible dans la description de cette vidéo.